Mesye, yè nan yon reyinyon, prezidan Salvador a di li trake dè milye de bandi lakay li, li met lakay li pwòp, tout moun kounye a mèt lage bous ou atè, aprè sa w al mache. Li di si Ayiti gen pwoblèm, l ap desann. Prezidan Salvador a di l ap desann Ayiti, l met lapè wi. Nan yon reyinyon yè wi. Toutan m ap pale ak tout nèg, toutan nèg ap joure m, toutan m ap joure nèg yo, menm kote a tou sou WhatsApp. Zò konprann men m pa gen pwoblèm ak nèg yo, nèg yo se teknisyen yo ye, se fòse m ap, lè m ap fòse, e fòse m ap fòse yo travay. Men e pa pwoblèm pèsonèl m gen avè yo lè m ap joure avè yo a. Paske m pa ka pran plas yo, e pa egri m egri nan plas yo ye a. On nèg ou direktè DCPJ èske m ka egri? Men m anvi wè w mare kèk vòlè. M anvi wè ou fè kèk aksyon nan baz yo. M anvi wè w mennen yon seri de operasyon reyisi. Lè w pa fè yo enève m. Lè w direktè polis ou wè m gen pwoblèm avè w. E pa pwoblèm m gen avè w vre. Lè m ap mande w demisyone, e pa pwoblèm m gen avè w vre. Men m di w plas ou pa la paske ou pa ka pran responsabilite. Mesye m konn di Elbe, yow chanje direktè depatmantal Sidès, met on nèg nèg Kawoli yo pa konnen, met on nèg nèg Edo Zeni yo pa konnen, chanje direktè depatmantal Wès, met on nèg ki vini k ap wach manman sou vagabon, vagabon pa ka vin kote l yo pa rekonèt li, chanje direktè depatmantal Grandans, mete l nan yon lòt depateman, fè chanjman yo de tanzantan, woule, woule, pa kite dwòg dilè yo gentan gen kontwòl direktè depatmantal la, depi yo gentan gen kontwòl li, yo fini. Enben jounen jodi a sa nou wè? Se ti ajan k ap peye le pri, ok. On vagabon k di m pa janm pale de Aristide. Nan kisa Aristide ye melanje la kounye a? On nèg chita li fè inivèsite l on kote, nèg la ap fè kou a laj li l ap fè kou. Nèg la fè inivèsite l, tout moun ap aprann lakay li. W ap vin di m pou m pale de Aristide. Aristide se Martelly li ye? Se Martelly kon kote k ap vòlè, k ap blanchi lajan, k ap brase dwòg epi ki met bandi legal chita on kote. Nan ki tan pou m genyen pou m pral nan pale de Aristide? Aristide te gen mwayen vòlè sa yo te gen nan men yo. Ki èd Aristide te konn jwenn lè l te lòt lè l te an 2004? Mwen se peye yo te peye yon pakèt ti etidyan grangou. Yo te peye nou bann vòlè nou menm pou nou pran lari. Nou panse si e te kounye a Aristide te prezidan, te gen nèg k t ap ka retire l kote l ye a? Mwen menm m t ap kanpe anfas nou bann vòlè, bann gang. On nèg fè lopital lapè, nèg la chita la li pran lajan, l ap fè plas piblik, l ap netwaye yon seri de kote, peyi a pwòp. Nou t ap gade si n te ka sèlman anfas li, jis pou vye gang yo, bagay ti gang, ti lame, bagay lòt nèg ki bò kote l yo. Men Aristide ap manje w kanmenm, menm si w se gang wi. L ap fin itilize w aprè sa l touye w. Egzanp, n ap pran yon pakèt nèg antre anndan palè nasyonal li fin avè w. Kounye a w ap pran Aristide w ap vin konpare l avèk yon vòlè pou mande pou m pale de Aristide pa rapò a Michel Martelly. Yon chèf gang ki legalize tout gang nan peyi a, epi jounen jodi a. Lontan sou Aristide touye yon polisye pou wè kòman bagay la pral ye. Ou konprann? Lòt polisye ap manje w kanmenm. Ou te mèt te nan leta, ou te mèt te pwòch pouvwa, lòt polisye ap manje w kanmenm wi. Jounen jodi a epa gang nan epa polis, epa chak polisye k ret nan zòn epi yon gang ap pase l lòd, epi yo fè l tounen toutè. Ou konprann? Lè m te nan lekòl Dèlma 2, e sou plas Dèlma 2 a m te konn desann a 11 è m al fè lè wi. Aprè sa m al desann Amerika. Nan ri Doktè Aubry, jan l rele a. Epi jounen jodi a n ap vin pale, n ap vin konpare Aristide avèk yon vòlè machann dwòg ki rele Michel Martelly. Egzanp la, jis gade pitit pitit Doktè Jean Bertrand Aristide epi gade pitit dwòg dilè Michel Martelly. Gade 2 a pou nou wè kisa y ap fè. Al gad kote, al gade kote Doktè Aristide, Doktè Jean Bertrand Aristide rete epi al gade dwòg dilè Martelly, al gad kote l rete. Èske e nan peyi w l al rete? Èske e moun peyi a l ye? Yo pa janm konpare chen ak chat. Aristide menm si yon dwòg dilè l sèvi avè l, li pa sèvi avè l pou tèt li, li sèvi avè l e pou l fè l fon seri de bagay pou peyi a wi. Egzanp, mande Jacques Quetan. Si lè lentènasyonal pa bay kòb, bidjè pa gen kòb, si kòb Jacques Quetan yo Aristide pa konn fè l peye, peye polis la avè l. Jounen jodi a Hervé Fourcand drug dealer, Youri Latortue drug dealer, Rony Celestin drug dealer, sa l itil nou? Sa l itil peyi a? Kisa yo fè? Konprann? Se sèl anba live mwen jwenn vòlè konsa non. Aprè sa mwen tap get live tout moun sou latè. Nou pa janm wè gen vòlè anba l konsa. Nou pa janm wè drug dealer anba l konsa. Nou pa janm wè gang anba l konsa non. E E sèl lè w tande John Colem Morvan ap pale, lè w gade w wè l anvayi a gang, vòlè, asasen chita Vilaj de Dye, gang chita anlè nan baz 257. Gang chita nan baz Galil, yo kwaze bra yo, yo kwaze pye yo, y ap bwè kleren. Epi men. Sèlman m ap di polisye yo, fè bon aksyon. Elbe pa ka itil anyen kote li a la, e l pwouve sa. Twòp masak fèt Elbe pa met pye l atè. Dcpj moutre l pa ka fè anyen. Twòp gang alèz. Petèt nèg yo, se ki pwoblèm nèg yo, se ke yo gen kay sou tèren bandi yo e antant pou yo jwenn a bandi yo. E m si e sèten. Sa k fè Frédéric Leconte pa ka aji. Se paske l gen frè l a li menm ki gen byen yo sou tèren bandi yo. Yo pa ka aji. E lè nou pa ka aji mesye, demisyone bay moun ki ka batay, batay. Gen nèg ki pa pè mouri nan peyi a pou y atake gang. Mesye, yè nan reyinyon, prezidan Salvador a di li, li trake dè milye de bandi lakay li, li met lakay li pwòp, tout moun kounye a w mèt lage bous ou atè aprè sa w al mache. Li di si Ayiti gen pwoblèm, l ap desann. Prezidan Salvador a di l ap desann Ayiti l met lapè wi. Nan reyinyon yè wi. E pa manti l bay. Se paske Ayiti se tout tout gang yo ap travay pou nèg yo. Mesye, kòman yon nèg te ka fè gen swat, pou gen BLTS, pou gen bri, pou gen pil cha sa yo la, ou pa boukle Matisan la medam mesye. Epi w aranje w, w aranje w fann yo. Konbyen gang konsa ki ka ret batay avèk avèk tout bagay sa yo? Epi nou mete lame yon kote, nou met idmo, nou met simo, nou pran swat, nou branche vilaj de Dye, nou pran l, nou pran gad kot, nou branche lanmè a, epi nou pran l. Nou pran chèf gang sal la. Non jamè yo pa pral yo pa pral fè l paske paske e la dil dwòg la brase se vilaj de Dye. Se la trafik moun fèt vilaj de Dye. Se la trafik dògàn fèt se anndan vilaj de Dye. Gon gon ekonomi kriminèl ki baze la. Se li k kenbe vwayou sal yo a palto yo. Se yo e li k kenbe yo. Sa pap bon pou yo. Èske w konprann? E sak fè w toujou wè yon seri de vòlè ap diskite pou Babekyou, Babekyou pat nan masak Lasalin. E medam mesye, Babekyou pa prezan anndan Lasalin. Babekyou gen kòb li nan men l, vye nèg Fednel Monchery yo. Li depi w tande se Tokyo, Delma 2. Rive, Kafou Aviyasyon. Babekyou met sòlda la li menm tou. Ti Grèg alepòk ki mouri la kounya, majistra Pòtoprens alepòk la, Duplan. Fednel Monchery gen lwe elikoptè via ministè de lenteryè yo bay dè milye de dola avèk Cherif Abdala yo lwe elikoptè nan men Cherif Abdala Duplan nan elikoptè lan maten siyone tout lasalin medam mesye tout moun kap sot lasalin nèt chèf gang babekyou gen kòb gen zam yo ba li li tout tout moun kap sove anndan lasalin misye tiye tout nan kafou aviyasyon de de Tokyo delma 2 misye tiye tout ak gang parèy li epi l di li pat nan masak lasalin oh Pyè mete m nan masak lasalin m pat la ou pat la an pèsòn anndan lasalin menm jan a ti Grèg men ou te la ou te responsab perimèt eksteryè lasalin depi moun ap sot lasalin ou pa benyen konnen misye tire tout epi ou pat nan masak lasalin kiyès ki te nan masak lasalin John Colem Morvan. Tout moun kap sove lasalin. Kit se nèg ki te nan bon bagay. Kit se nèg ki pa nan bon bagay. Ti inosan kap kite zòn nan. Babekyou tiye tout. Epi w tande oh wi yo met nan nan bagay yo detwi lavil nan lapolis. Li pat nan gang. Ou pat nan gang kiyès ou pat nan gang kiyès ki te responsab perimèt eksteryè ki pou ki pou jere lè gang yap sove avèk lè moun sivil ap sove. Pou yo kite lasalin. Kiyès ki te responsab Tokyo jis kafou aviyasyon pou te tire yo? E pat ou menm ak gang ou? Ti Grèg, Duplan, e pa yo ki te nan elikoptè a tap. M gen m gen imaj mwen la nan nan bagay mwen. M pase l nan nan tele nan nan emisyon m deja. Kote Duplan nan elikoptè l on 18 novanm avan masak. Lè sa vwayou yo pase lòd pou direktè depatemantal pa bay lòd anba lavil la okipe pa leta ayisyen. Kiyèl te ye? Pat gang yo te yo te pran yo tap fè tout grimas yo. Nou pa ko wè anyen. 2023 sa nou pral wè, nou pral wè koze. Konprann? 2023 sa nou pral wè koze. Banm di w di tout nèg sa. Pa panse John Colem Morvan konn nan blag a nèg. E m toujou di tout nèg sa tou, make l on kote. Depi w atake m, se ou k ap peye sa. Ou p ap peye sa, se jou. Entansyonèlman, m chwazi detire pou se yon inosan. Men aprè sa, ni de prè ni de lwen, depi w konn enplike nan gang, ou wè m ap sal ou kòm vòlè, kòm gang. Wi, pa gen anyen ki ka rive. Menm jan ti nonm m wè k bay konferans de près la. Epi al gade bò tèt li w ap jwenn yon mak. Kiyès ki kase tèt li? Alex, sòlda Alex. Kiyès ki pral ranmase kòb nan men nèg, nan men, nan men, nan men, nan mache, k pral ranmase kòb nan men gran nèg pou Alex? Se li menm. Nan kisa w pa nan gang nan? Kiyès ki nan gang? Mwen menm? An w ap mache ranmase kòb pou gang? W ap, e ou k responsab fè fèt pou yon gang chak ane? Ou dezobeyi gang nan lè l voye w, ou fè makak ki pete tèt ou. Enben e menm jan tou sòlda Izo avan Izo tiye paske l met bagay li deyò a e wa di l pa nan gang tou? Bann bann vòlè, bann mafya. Moun mwen yo se yon plezi pou m te pale avè nou. Anpil love pou nou.